M pral ba w yon verite la. Pa egzanp, Ayiti sou depatman Lwès la, pou kont pa l gen 3 pwi petwòl. E moun k ap tande yo ap bezwen sa kòm enfòmasyon pou yo konprann tou ensekirite a, poukisa se nan zòn sa yo l etabli plis. Gen yon pwi petwòl Gantye. Moun k ap pase sou Gantye kapab fè yon ti gade, y ap wè yon ti aparèy tankou yon jeneratris tou vèt ki sou yon teren, ki bare yon griy epi tout moun ka wè l. Se yon ekipman ki te antre ann Ayiti pa yon konpayi ke m travay avèk yo, ki vin avè l. Mwen fè avèk konpayi sa a, nou fè Jean Henry Céant touche lò nwa ann Ayiti. Thierry Maya Paul touche lò nwa ann Ayiti. Godson Orélus touche lò nwa ann Ayiti. Sa vle di yo wè l. Paske se pa moun k ap ba yo non, yo mete aparèy la epi li pete monte. Ekipman an la, li Gantye. W ap janm wè lapolis nasyonal al mete yon sekirite pou pwoteje sa? Ou konn poukisa? Lapolis nasyonal pa janm al fè l. Men, tou kole ekipman an, èske w konn kisa k la? Yon gravèl. Gravèl la pou kiyès li ye? Pou Repiblik Dominikèn. Dominiken k mete l. Li t ap fè wout, men poukisa e la yo vin mete l? Yo mete l tou pre pwi a. Erezman, te gen yon konpayi k ap travay Biwo dè Min jiskaprezan, ki mete yon ekipman, ki vin di yo la m trase wout sa, m trase wout mwen. Sa vle di yo pa ka fè anyen ankò. Men kote w wè 400 Mawozo a ye? Ou kwè se nan Kwadèboukè a, se nan Gantye a l rete? Sa vle di ou p ap janm ka pran etranje vin envesti lajan pou al gade kalite petwòl la. Sa k anpeche w eksplwate l? Sa k anpeche w eksplwate l? E pa m ap ba ou l. Ou pa pran, w ap pran etranje yo vini la, de milyadè, de moun ki gen lajan, al pran pou 400 mawozo, pou lanmò 100 jou pran yo rantre anndan. Se movè siy pou peyi a. Paske pa gen yon Leta ki ap chache resous ke l genyen pou mèt li egziste, men Leta pito ap foure men nan pòch mwen pou fè peyi. Yo di m ke, alò m konn tande yo di, se pa de bagay ke m konfime, ke gaz, pwobabilite, m pa konnen, potansyèl gaz sa ke n ta genyen an, nou pa menm gen dwa gade l menm. Sa k fè sa? Paske l pa pou nou. Manti. Manti. Pa gen okenn nèg k ka pwouve sa. Tout done yo nan biwo dè min. Moun yo pa vle al fè rechèch. Gen moun ki di konsa ke nou se aryè kou vwazen. E pa vre. Te gon konpayi amerikèn jisteman ki te antre an Ayiti, vin fè l tankou gen konpayi kanadyèn ki te antre nan bagay sa a. Men ou konnen pwi a e twa l ye ki konekte. Mwen ba w youn ki Gantye. E ou wè 400 Mawozo se la l ap mache. 400 Mawozo e la. Èske sa ta vle di ke 400 Mawozo pa mèt tèt li? Li pa bezwen konnen. Li gen dwa pa menm konnen menm si peyi a gen yon resous la pou yo pwoteje, men yo fè l kreye yon fwaye densekirite nan zòn sa ke w p ap janm ka fè anyen ou menm. Ou pa ka fè anyen, ou pa ka mennen okenn etranje, ou pa ka mennen pèsonn moun ki gen lajan nan zòn sa. Paske se yon zòn moun pa frekante. Men sa se yon pwi. Men ou di ke ou fè moun yo touche lò nwa. Wi, lò nwa. M ba w non moun yo. Men sa se te des anciens dirigeants. Se an potko menm konn si l ta premye minis. Men Thierry Maya Paul m kwè l te chèf toujou, li t bay. Men l wè li ka di sa, l ka temwaye sa sou Metropole. Men se 3 pwi. Gon lòt, ou konn kote lòt la ye? Nan antre Asko a. Kote ou wè baz Udmo a ye a, kounye a Babekyou di l refè Asko mache. Wi, se sa. Pou m montre nou, nou pa konprann sa k ap desine pou nou an, yo pa al an pwofondè paske lidè politik yo, se voye monte, yo pa al chèche teknisyen, pale ak moun, al aprann pou yo dirije Ayiti. Dezyèm pwi a, se nan antre Asko a l ye. Kòmsi nan zòn sa a menm pou jwenn li. Men ou pa wè la Jenèf fanmi a li enstale? Ki kote ou, kounye a pou pran yon pakèt envestisè etranje. Ou swiv bagay sa, e cette histoire de fè ASCO mache a, sa l ye? Non men sa l di, li refè izin nan mache. Bon, mwen menm, m pa konn depi kilè izin sa abandone. Kisa l fè mache a? M pa konnen. Men l di l fè l mache. Kounye a, se si ke l pral fè tren pase a kann tou, paske si izin nan mache, e tren, e kann pou pote. Paske m kwè ASCO se Haitian American Sugar Company. Wi, men kounye a, lè l fè l mache, ki tren k ap pot kann nan? Kòmsi ou rive nan yon sitiyasyon nan peyi a, se kòmsi moun nan, non sèlman l pran w pou enbesil e l ap fè w abi, men kounye a li kontinye ap fè w tounen bèt la. Bon, la, Jenèf pran l. Pwi sa a, ou pa menm ka al ladan l menm pou w evalye l. Twazyèm nan se. A, men yo al chèche l, wi, pandan w ap di sa la, yo al chèche l pou wè. Twazyèm nan se Lagonav. Epi tou le 3 pwi sa yo. Men èske pa gen plis? Paske yo konn pale de lòt kote, wi. M ap montre w sa nou gen la sou depatman Lwès la. 3 pwi sa yo, yo entèkonekte ak yon gran pwi nan lanmè a. E se apati de sa, lè w fin fè tès yo, w gade ki kalite petwòl ke w gen an, si se li menm y ap vann sou mache entènasyonal la, ki kantite l ye, èske l eksplwatab? Se li eksplwatab nan konbyen tan? Èske se pou Ayiti sèlman ou ka eksplwate l, oubyen ou ka eksplwate l, ou voye vann li tou? Men tout sa yo pou yo fèt, tout se lajan. Èske la w ap di nou ke Doktè Mathurin te gen rezon? Wi, misye gen anpil rezon. Anpil rezon, anpil rezon. Mwen menm m al gade yo. Kisa m ap di w la, se pa yon bagay m li yon kote. M ale mwen menm. Mwen pa fè foto. M al Lagonav, m ale Gantye a, e m konnen sa ki nan antre Site Solèy la. Donk sa vle di ke m konn sa m ap pale. Men kounye a, si Leta ayisyen pa kreye de kondisyon de sekirite pou mennen envestisè, paske pa gen okenn bouda chire Ayiti la ki gen lajan pou devlope bagay sa. Okenn. Men tan kounye a, fòk Leta ayisyen ta mennen lòt envestisè ki vini, vin gade, al chèche moun, menm jan a Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn pa al Kata, li pa al chèche moun, li pa al Kata li menm pou l al fè biznis pa l. L al Kata pou l al chèche yon 12 milya dola nan petwòl pa l la, paske l genyen tou. Men nou ka eksplwate l apati de lak la, men l konn sa, li konn sa pwi nou an vle di. Ki fè l al pozisyone l bò kote l, li pa egare yo menm. Men Leta ayisyen pa sou sa. Ann pran yon ti poz epi n ap tounen ankò e pou nou eseye ale pli lwen, fò n abòde kriz la nan tout aspè l, e paske nou la nou gen plizyè semèn lòk deja, e youn nan revandikasyon moun yo se pou Leta bese pri gaz lan. Bon, yo mande pou Ariel Henry ale tou, men youn nan fondamantal revandikasyon moun yo se fòk pri gaz lan li bese. Nou konnen ke li soti de 250 goud, li pase a 570 goud. Ayisyen leve kanpe kont sa. N ap retounen pou n analize. N ap montre solisyon k genyen pou pa ta gen, pa ta oblije gen tout sa. Alò, depi kèlke tan, n ap obsève tout peyi an bloke, pratikman. E se ra youn nan vil prensipal peyi an rete san yo pa leve kanpe pou eksprime de revandikasyon kont lavi chè, le dollar ki ap vale teren e pri gaz lan ki monte, e anfen dènye an se ap mande tou pou Premye minis Ariel Henry kite pouvwa. Men ann kanpe sou kesyon gaz lan, kòm se de li n t ap pale toutalè an, avèk evantyèl, avèk evidaman lè revelasyon ou lè ou rapèl, paske ou di nou ke gen anpil lòt moun ki konn sa deja, ke genyen 3 pwi de pétrole dans l'Ouest sèlman. M pa konn bò lakay mwen konbyen genyen. Genyen tou Jakmèl. Gen Jakmèl. Genyen. Alò, gen Jezi. Nan sid la tou. Nan sid la, zòn Aken. E donk gen tout bagay sa yo. Wi, wi. Ou konn tout sa k gen isit. Men nòmalman, eksplwate bagay sa yo, se ta desizyon du gouvernement par l'intermédiaire ministè agrikilti e resous natirèl, biwo dè min? Se biwo dè min ki pou fè l, men fò yo fè l tounen yon ministè. Èske w wè? Lè l rete biwo, li pa gen bidjè. Paske pa bliye ke se pa antrepriz la k ap vini, l ap fè l pou kont li, fò l fè l avèk ekspètiz biwo dè min. Men l p ap janm fèt non si se pou sa. Non men, yo fè, bon, yo fè vye ministè ki p ap mache, ki fè tout tan yo la, ki pa janm regle anyen, se pa min ak enèji yo di w. Sa vle di ke gen wòch kalkè, gen yon pakèt bagay, resous ke nou genyen. Donk li menm kounye a, fò l genyen mwayen nan men l. Li menm tou l ap fè rechèch, l ap idantifye, epi kounye a, l ap kanalize antrepriz yo. Ou te swiv. Yo gen anpil teknisyen. Ou te swiv entèvansyon mesye Vixamar te fè la nan Le Point an? Non, m pa sonje, m pa konnen. Kote ke l te di ke nou gen iridyòm. Enben, jisteman, e pa, ou wè kounye a, ou wè, m wè Rosemond Jean fin anraje. Vin pa, y ap vann iridyòm, etsetera. Donk, sa vle di, se pa ba yo k pa la, non. Se ke Leta. Bon, malerezman, mesye Vixamar, misye mouri, paske m pale avèk yon pitit li resamman, e ke, men misye te fè yon pakèt. Men gen yo, gen tout, gen bagay lemonn ap chèche nou gen. E menm jan Kongo, pyès ki fè telefòn ou pa, menm si w etenn li, tout done w ret sou li a, men se o Kongo. Ou wè kijan yo fè eksplwate l? Yo pa mete yon gwo endistri non. Yo kite moun yo ap fè l menm jan yo ap pran sab nou an isit. Moun yo ap riske vi yo nan min nan pou y al dèyè l. Poukisa? Paske se yon bagay ki gen anpil valè nan mond lan e nou pa janm kab gen de Leta ki konprann sa, ki pran sa an chaj, li di ban m devlope l. Kòb nèg la bezwen vòlè? Poukisa? Leta se yon awousa. Sa nou genyen an se yon pwoblèm nou genyen. Nou gen yon pwoblèm Leta awousa. Se nan pòch malere k ap pote a, malere gen tout pwoblèm sou do l la, se ladan l, nan pòch li Leta al foure men. Mwen panse se nou menm ki pou peye gaz chè. Se nou menm lè n ap fè yon lisans k ap plede monte. Men sa m ap di yo la, se bagay nèg ki bezwen vòlè yon milyon dola. Men l ap fè kòb la. Li pa bezwen kraze Leta non pou l fè ti lòt kòb la. Se yon milye ki gen kòb, se lajan k ladan. Donk sa vle di ou pa oblije al foure men nan bagay Leta. Yon nèg k ap fè yon rezèvwa pou gaz, menm si m p ap ankouraje nèg a fè koripsyon, men kòm se sa yo erije an sistèm ann Ayiti. Men olye ke nèg la ap toufounen nou kòm malere, chache yon gwo konpayi k ap vin fè rezèvwa pou ou, enpi lage de twa milyon nan men w, epi kite nou an repo a ti monnen k nan men nou an pou n viv.